Si tout sa w fè nan lavi w se yon echèk, jis aplike grenn prensip sa ke m pral ba ou nan videyo sa la, li ka petèt chanje tout bagay pou ou. Poze tèt ou kesyon, èske domèn sa ki enterese w lan, èske grenn bagay sa ki enterese w lan, se rezilta a ou renmen ladan l, oubyen èske se pwosès lan, oubyen èske se pwosesis lan ou renmen? Te gen yon epòk nan lavi m, m te konvenk tèt mwen pou m panse ke m renmen fè manje. Men, li pran m yon bon ti tan pou m reyalize ke se pa t janm fè manje a ke m te renmen, men se rezilta final la, emosyon ke m santi lè m fin fè yon bagay epi m ap manje l li gou nan bouch mwen an, emosyon de jwa ke m genyen lè m wè manman m oubyen nenpòt lòt moun nan fanmi m ap manje manje a kè yo kontan, men se pa t janm pwosesis fè manje a ke m te renmen. E youn nan bagay ki fè m reyalize sa, se lefèt ke m ka pase dè mwa m pa fè manje a, M pa santi anyen. A mezi aske moun lakay mwen manje, depi moun yo jwenn manje, kè yo kontan, kè m kontan tou. Grenn prensip sa a, ou pral aplike l nan tout lòt domèn ke w anvi antre ladan l. Èske se renmen w renmen tande mizik oubyen èske se pwosesis fè mizik lan w renmen? Paske sa se yon pyèj ki ka pèmèt ou pa janm pwogrese nan yon domèn. Imedyatman se rezilta w renmen, ou pa pasyone de sa ki mennen w a rezilta a, ou p ap janm santi yon nesesite pou leve chak maten pou kontinye travay nan domèn lan. Paske w pa pran plezi nan fè sa ki pou mennen w bay rezilta a, se sèlman rezilta w renmen.